mwen isit la, se nan kad reouvèti ayewopò la. M pa ka ba n yon dat pou li, men n ap diskite nan nivo gouvènman an avèk responsab yo. Mwen pale anpil avèk minis travo piblik lan, nou wè m la avèk direktè jeneral la. Nou sanse n ap diskite e n ap ajiste n, n ap ranfòse mezi de sekirite yo, men plis an matyè sanitè. Paske ayewopò la se yon kote ki safe deja, li gen tout mezi de sekirite, sekirite tou kou. Men la mentnan, sekirite sanitè yo, nou vin vizite, nou gade, nou wè direktè jeneral la, li fè anpil travay deja, li mete de panflè, distansyasyon sosyal yo ap respekte, si nou gade sticker ke li mete atè a. Sa vle di, n ap fè tout preparatif nou, epi lè n rive nan apre diskisyon avèk prezidan repiblik lan, epi tout minis yo, epi tout lòt sektè, pa egzanp, Association Touristique d'Haïti, nou genyen ministè tourism k ap diskite avèk yo. Nou genyen tou Association Hôtelière d'Haïti. Fòk nou pale avèk yo, fòk n diskite avèk yo, tout entèvenan ki gen nan sistèm nan, fòk nou gade l, men mwen menm antanke premye minis, m ap di w, jan w wè ayewopò a vid la, se konsa kès piblik la tou, li vid. Apre tout timil, tout pwoblèm politik ke n genyen yo, nou pa ka kontinye ap jere yon ekonomi konsa. Malerezman, m pa kapab pale menm jan avèk syantifik yo, paske antanke premye minis, j'assure la coordination de tout le gouvernement. Sa vle di fò m ap panse politik, fò m panse ekonomi, fò m panse enfrastrikti, tou kòm fò m panse sante tou. Dyaspora ayisyèn nan, jan w konnen li, li patisipe anpil nan vi ekonomik peyi a. Yo gen byen isit, yo toujou ap monte desann. E fò m di w, m ap avanse la nan sezon fèt patwonal yo. E m p ap ka anpeche moun vin nan fèt patwonal. E si ayewopò Dominikani, Las Americas oubyen Puerto Plata yo ouvri avan m, a m pa kache di w, moun yo, y ap abiye tout jan pou yo vin danse fèt chanpèt isit. E nan kad kowona rive a la, m poze tout syantifik yo kesyon, pou konben tan m la, ki lè l prale? Paske nou pa t konn ki lè l t ap vini, lè l antre n pa konnen. Men mwen rann mwen kont ke transmisyon kominotè lan, li fèt anpil. Paske m wè chak moun gen ti lafyèv yo bò isit, chak moun gen ti grip yo. Bon, yo tout di se pa kowona, nou ayisyen menm jan avè m. Pwobableman si m te genyen tou, m t ap di se pa sa m genyen, se lafyèv oubyen grip. Men n ap kontinye ranfòse sekirite yo pou m fè moun yo mete mas, pale avèk yo pou yo mete mas, lave men yo regilyèman. Genyen ki di m mas la cho, m di yo atansyon anba tè a pi cho toujou. Genyen ki di m li anpeche yo respire, enben anba tè a ou p ap respire menm ankò. Sa vle di fè yon ti soufrans, mete mas la menm jan m mete l, mwen pa renmen l, m pa tolere l, men kòm mwen pa vle mouri, m pa vle al anba tè a ki pi cho, e mwen pran prekosyon pou m pa pran l, m ap lave men, m ap mete mas, m ap respekte distans mwen gen avèk moun yo, m p ap sòti san m pa bezwen m al flannen nan lari a, m ap ret lakay mwen otank posib. E se konsiy yo sa, men de tout manyè, ayewopò la li pa ka rete fèmen. Mwen menm mwen gen non sèlman m ap fè yon pledwaye pou m relouvri ayewopò la, men m ap fè pledwari tou pou ayewopò la relouvri, pou dyaspora a kontinye rantre sòti nan peyi l, pou moun ki malad yo, pou yo ka sòti, genyen tou ki malad lòt bò a, ki konn vin bwè ti remèd fèy yo bò isit, pou yo kontinye vini. Nou konnen bagay la, gen malad k al kay doktè, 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 genyen tou ki vin souke boutèy yo bò isit. M vini pou gade kòman travay yo ap avanse, epi pou m wè tou ki amelyorasyon ke m ka pote a gwo travay ke minis travo piblik lan avèk direktè jeneral AAN nan ap fè. E se nan kad sa vizit mwen an ye. Moun k ap reflechi an mòd ayewonotik konstate vwayaje nan avyon pa yon menas pou moun nan pwopagasyon maladi an. Neyanmwen, moun nan respekte tout règ sanitè yo. Sètadi, tès preliminè lan ki montre moun nan pa gen fyèv, mete, izole moun nan pandan 14 jou, siveye l. Si w wè l malad, ou voye l nan sant. Si l pa malad, aprè 14 jou, li navige a okipasyon l. Jodi an, gen anpil moun ki ayisyen ki bezwen rantre nan peyi yo. Se nòmal, y ap fè tès pou yo. E menm si yo fè tès pou yo pa malad, y ap swiv yo pandan 14 jou. Si yo pa malad, y ap kite yo mache. Si yo konstate yo malad, y ap fè yo swiv sa pou yo swiv la. Tankou PM nan sot di l la, se yon bagay ki gen yon pwoblèm sosyal, moun ki bezwen rantre nan peyi l, ekonomik, jodi a peyi a pa ka fonksyone, gen de moun ki bezwen travay, e gen anpil fim k ap travay, fim etranjè k ap travay ann Ayiti fè wout, m vle pale de wout Okay, Jeremi an. M vle pale de wout RN 3, Plato Santral, Ench, Kal Okap lan. M vle pale de wout RN 1 an, sètadi wout ki fè Okap, ki pase Okap e ki al Okap la. Tout moun sa yo se de moun ki kreye anplwa. Enben, yo pa ka rantre. Donk, menm si se pwogresiv, nou dwe kòmanse panse a ouvèti ayewopò a. E moun ki antre yo, fòk yo ka antre. M siyale l dènyèman nan deba ki te genyen nan Konsèy dè minis lan. Le 2 jiyè, Repiblik Dominikèn pral ouvri èpòt li. Li gen plis moun ki enfekte pase nou. Li gen plis moun ki mouri pase nou. Si l ouvri èpòt li an, nou pa ouvri pa nou an, Ayisyen ki bezwen antre nan peyi l ap pase pa Sendomeng, y ap pase anba fil pou yo antre Ayiti. Kounye a, risk de pwopagasyon an pli grand pou nou. Donk jodi a, nou pa yon peyi apa, nou pa yon peyi izole. Fò nou teni kont de wòl jewopolitik lan tou. Kòman mond lan ye, kòman pou nou ye. Sètènman gen moun ki di nou pa ko pran pik lan. Wi, men pik lan kòman genyen l? Pa gen anyen di e pa nan pik lan nou ye. Pik lan se lè w rive somè a w ap desann ki ba w wòl fonksyon parabolik lan. Donk se pou nou swiv li, e jodi an tankou PM nan di w, kowonaviris lan pa gen yon moun ki konn kilè l ap fini. Se viv pou nou viv avè l. Se règ dijyèn yo, règ sanitè yo, règ MSPP bay yo. Sètadi, lave men nou tout tan, pa bay lamen, pote mas la konstamman, distans sosyal la respekte l, evite twoup. Se sa l ye. E depi w santi w pa byen, wè medsen, al lopital. Depi w fè sa yo, maladi a p ap pwopaje. Sètènman, gouvènman an ap goumen pou nan tout vil pwovens yo, nan tout peyizanri an, pou moun yo kòmanse abitye a pote mas la. Se nan kad sa nou vini, deba ap fèt, tout moun gen wòl yo nan deba a, laprès, e sosyete sivil lan, gouvènman an, pou nou wè kòman Ayisyen parèy nou k ap soufri, ki bezwen retounen nan peyi yo. Ou gen dwa wè kowonaviris lan pa tiye yo, men maladi pou yo retounen nan peyi yo, se li k tiye yo. Se nan kad sa nou vin la jodi a.